Donk, isi, an palan de sa mesye, jodi a samdi, sa n ap fè menm? Nou pa di anyen, kòmsi m p ap bwè menm, w ap kase yon ti boutèy? Kase yon ti boutèy? M gen dwa, frè m. Al kase boutèy la. E, an palan de sa mesye, m gon news pou nou mesye. Yon ti fanm la papa, bagay tèt chaje nèt wi mesye. Ou di m la, kounye a m tande w ap pale mwen, w ap pale m de ti manman. Yeah, I like this. Ban m wè foto a. O si m bay foto l. Bon madanm mwen m bay foto l. Oh, jan misye ap pale la, misye genlè gon bon gengenn nan men l wi. Pa poze m, m di madanm mwen men m pral marye mesye, m renmen l mesye. Oh, bon bagay monchè. M ap parenn, m ap parenn. Men manzè baz. Gade pou wè non baz. Men manzè. Oh. Manzè pral marye a. Talè, vin balo. Sa k gen la mesye? Se fanm nan te fè bibi la avè avan yè a. Zanmi m sezi papa. Yo, yo. Ou konn manzè mesye? Non, mwen menm m pa konn manzè non frè m, mwen menm. Ayiti l ap viv? Oh. E sèl pa sèl ou di sa non menn. Plizyè nèg panse pa Ayiti konsa. Bèl timoun wi manman. Ki dlo l ap bwè menm? Pa konnen papa. Men dlo sa vle zo al goute papa k fò m. Ou poko plimen non? Ou bon, ou bagay maryaj k ap regle. Konprann? Bon timoun! Timoun, gade bon timoun. Dòmi, leve lakay li, bon timoun. Bon gen lòt moun la, lòt ti patnè a, lòt ti patnè kout ki konn avè nou la. Si misye ta parèt la, misye tou nan baz la. W ap mande misye, bon timoun. Bon timoun ou gen nan men w baz. Bon mwen, mwen kou menm m marye deja. Oh mesye, patnè m ye, m konnen n pap trayi m mesye. Oh jamè monchè. Sak gen la, sak gen la mesye. Oh motherfucker, sak gen la. Chita non men, nan ti, chita non. Kòmsi nou tap tann mwen mesye. Oh mwen, m fèk ap pale de ou la mwen nan baz la mwen. Poze, poze. Nou la frè m, nou la papa. Kèt, yo an ti. Yo ban m mouton bagay men. Yeah, yeah, yeah. Ou pa yon ti manzè? Misye kontinye a bagay sa. Genlè ap fè yon bon maryaj wi min. Bon maryaj wi. Bann manzè. Ou si ou pa konn manzè Anti? Madanm ou? Non, pa madanm mwen. Ah monchè, ou ta di m e pa madanm ou monchè. Ou ta di m e pa madanm ou menn. Ah monchè. Ti manzè. Ti manzè, li pa move moun. Ban m wè, ban m wè si moun misye sot montre m talè a. E li l montre w. Manzè pa move timoun. Men pwoblèm m gen avèk manzè, e pa bò lakay la non l rete. Manzè lakay. Si w fè kaka w menm, e bagay sa marye avè w la, ou menm papa. Non, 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 kite bay sa papa. Oh, sa misye gen la menn. Non serye papa. Gade yon zen. M ap tande w wi menn. Manzè pa ret bò lakay la. Manzè e lakay la l rete. Mwen m ret devan, li ret dèyè. Pwoblèm m gen a manzè, manzè stipid anpil. Non, w pa bezwen etone monchè. Non, kòman stipid la? Li fè bri, manzè fè twòp bri, manzè anpeche m dòmi monchè. Ou pa konn lè moun fè bri? Kòmsi lè l ap dòmi oubyen kòmsi a moun lakay li? Ah monchè ou gentan konnen monchè lè manzè ap bay, ap fonksyone menn, ap fonksyone avèk nèg manzè anpeche moun dòmi menn. Ou wè sa m vle di w lan? Li gen bèl vwa. E pa madanm ou, e ti fanm ou gen anvi kraze. Ou wè sa m vle di w lan? Epi pwoblèm m gen avèk manzè ankò, manzè sanwont menn. Li gen bèl vwa. Manzè sanwont. M prete yon patnè chanm lakay la pou kraze manzè. Nan pita manzè retounen a yon lòt nèg nan menm chanm nan. Manzè sanwont monchè. Pwoblèm Pwoblèm m genyen an, manzè gon jan mouye byen fwa monchè. Ou konn ki pwoblèm m genyen mwen menm? Manzè gon jan lè l ap konn lè l ap gagari bagay la menn li gon jan a. Mwen nèg sa yo menn m pa nan sa avè nou non mesye epi nou toujou ta la nan nèg yo ap banm konsèy kareman wi papa. Ah nèg sa yo pa nèg sa yo pa esplike w anyen de manzè. Ti m ti nèg yo m pral marye monchè. Nèg sa yo ki anpeche m dòmi. Bon la. Kakot pran gòl. Nèg sa yo k anpeche m dòmi. E papa. Ale papa. Yeah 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 frè m. Kraze manzè menn pa rete. Fini avè nou tande mesye. Pa bay zanmi m pa gen pwoblèm avè nou tande mesye. Se sa nèg yo fè m la mesye. Pa gen pwoblèm tande mesye. Pa gen pwoblèm tande.